yon pakèt bagay tankou ou gen dwa pa menm ka dòmi nan nwit. Ou gen dwa pa fè pèsòn moun nan antouraj ou konfyans. Ou gen dwa pa menm ka manje. Ou gen dwa vin mèg. Ou gen dwa vin lèd. Ou gen dwa vin ou neglijan ak kò w. Lè sa, li gon enpak natirèl, li kraze tout sistèm ou nèt e moun k ap gade w ap wè l. E ou wè, istwa sa a nou chante sou li an la, si n ap analize, n ap wè piti a se yon piti ki, m pa konn, m p ap antre nan dosye a paske m pa konnen l, m pa ka jije, m pa ka bay opinyon m sou li. Men nan yon peryòd w ap wè misye se yon nèg ki te gen yon pwoblèm k ap domine l, ou ka sonje rapò foto ki te sòti nan Sumfest la. Sa te deranje yon pakèt moun, sa te deranje fan misye. E sa vle di se yon moun ki te nan pwoblèm, ki te bezwen sipò moun ki nan menm biznis la avè l sitou. Mwen menm, m pa kyè de misye, tankou nan sans ke mizikalman palan. Tankou, se konpetitè m tout nèg yo ye nèt, ou menm, misye, lè Baky, lè Trouble, tout lèt nèg, m konsidere nou tout kòm konpetitè. Paske se yon biznis n ap fè. Bon m di w menm. Men, gen de sitiyasyon k ap pase nan lavi yon moun, dèfwa fò nou pran rekil, fò nou pa tou pwofite ap bay frap.